Chak istwa damou kòmanse yon fason diferan. E chak istwa damou gen pwòp reyalite pa l. Èske ta sipoze gen baryè pou de moun ki renmen? Ann swiv. Kesyon danlè. Ebyen ban m rakonte nou istwa Lewa. Lewa se yon jèn gason ki leve nan yon zòn ak yon ti dam ki rele Aylin. Men posibilite paran Aylin te plis elve ke paran Lewa. Aylin genyen 2 frè, yonn se Atakan, lòt la se Fènando. Men Fènando li menm, li te tèlman sansib pou Aylin, li pa t vle wè pèsòn ti gason sou katye a te rapwoche Aylin, paske li pa t vle yo abize li. Ebyen Lewa li menm, li pa t wè lòt fi devan zye l, se te genyen Aylin. San ezite, li t oblije frape pòt kay Aylin. Aylin t oblije louvri l pou l rantre. Men, souvan, yo konn wè Lewa ap pale avèk Aylin. Fènando te konn toujou di Aylin pridan avèk misye. Ebyen, malchans pou Lewa, yon bon jou, Fènando ta pral tonbe sou li. Mwen panse se la istwa sa pral kòmanse. Ann swiv ansanm. Yo, wè men, lè w wè Aline nan lari, konbyen l kout jade frè? Ou menm Aline mete w akote. Wè men, m obsève w deja, m pa obsève w ankò. M pa yon vòlè non. Oh, ou pa vòlè kisa menm? Ou menm mache! Mache tifi! Ou menm Ay nego Lewa, sa k ap fèt? Oh. Yo, sa k pase frè m ou pa kriye menm? Yo, si m esplike w menn, ou pap janm kwè m non menn. Bon, avan menm esplike m nan, ban m pran chèz mwen chita. Pale avè m non bro, paske chak pwoblèm nan lavi sa gen yon solisyon, men si w pa chache li w pa jwenn non frè m, di m sa k pase a non. Yo, m esplike w bro, se gran frè Ayilin nan menn. Yo, misye frekan anpil. Yo, lè m di w misye frekan, misye frekan menn. Sa w konnen misye fè? Pandan misye parèt, li twouve m ap pale ansanm avèk ti dam nan menn. Misye kòlte m menn. Pandan misye kòlte m nan menn, malgre m di nèg la m pa yon vòlè nèg, misye pouse m nan mi an frè m. Yo, serye frè m, mwen avè misye kanmenm wi nèg. E se paske Ayeline te la ki fè ou pa twouve tankou menm yon mò menm non nèg. Se swa m te mouri oswa misye te mouri. Pa di sa bro. Mwen panse si w renmen fanm nan fòk ou soufri pou li. E se yon sakrifis sa yo tou ki pral fè li ganye konfyans nan ou. Kòm tou mwen pa konnen kòman relasyon w avèk Ayline nan ye. Si se yon kou w ap pran nan men Ayline, jis pran l pou yo di w ale. M pa ta swete ke w al pouswiv bagay la jis pou sa ka rive pi anpire toujou. Yo, sa w ap di konsa menn? M renmen fanm nan anpil wi nèg. Fanm nan se tankou de zye nan tèt mwen wi frè m. W ap pale de si se yon kou m ap pran. Monchè m gon jan renmen fanm nan wi menn. Epi tou, pou m esplike w kòman m te kwaze fanm nan menn. Se te yon aprè midi pandan li t ap sot nan kou epi zye m tonbe sou li. Menm moman an bro, mwen pèdi tout bon sans mwen tèlman manzè fè enpak sou mwen. San pèdi tan bro, mwen te rive abòde l san m potko konn kisa m ta pral di l. Pandan 3 a 4 minit pale, nou fè echanj nimewo. Aprè li deplase. Men m pa t sispann gade l ki prale, paske m te gentan wè tout avni m nan li menm. Pandan 10 minit, mwen rele l pou m mande l èske l rive an byen. Li di m wi, li rive an byen. Aprè 4 semèn, li menm li vin rele m konnya, li di m sa ke m santi a, li menm li resanti l tou. Atche! Bro, m te vrèman etone tande l k ap pale konsa paske m te gentan wè tout avni m nan li menm. Men bro, m pa t janm panse si t ap gen yon barikad nan relasyon mwen menm ansanm avè l la. Se kounye a m vin imajine mwen menm ansanm avè Ayilin gen yon gwo fwontyè pou nou travèse san youn nan nou pa rann kont. Lewa, mwen konprann. Pou m byen di w frè m, prendre soin de l'eau, c'est un acte nécessaire lorsqu'elle traverse des moments difficiles. Il est important de rassurer, de protéger. Pou m byen di w frè m, se pa kraze brize a ki nesesè, men se chache pwoteje lanmou ke w gen pou li. Yow genlè ou pa konprann. Devan fi a wi menn. Misye mete men nan kòlèt mwen menn. M pa yon vòlè non frèm. Dewa pou m byen di w, lanmou pa pran fòk ou gen yon fwa, malgre ou pa gen fòs sou kote. E wote l tou fòk ou pèsevere, ou dwa jwenn difikilte nan relasyon an. Mwen menm m konsidere lanmou kòm yon sous dlo, pafwa li dous pafwa tou li konn anmè. Sa vle di, sa ke m ta swete ke frè m, toujou bat pou lavi ant moman difisil yo, toujou bat kiyès ou ka rapwoche plis nan moman ke ou kapab wè li pa wè anwo ni anba. M santi se la tou lè w fè l tout konfyans sa yo, m kwè lanmou nou ap gen plis andirans. Yo, Jansly, pou m byen di w menn, wè se oparavan, monchè, m te ka pran nenpòt desizyon. Men apre m fin tande w la menn, ou konnen si m gen pou m ka fè bak pou le moman, se pou pi devan m ap pike. Monchè, konsèy ou yo menn, kanmenm l ap ede m nan sa ke m ap fè a. Monchè, m ba w anpil respè. Bon, ou konnen, m ap toujou la pou ou. Jis se bagay ke m ap asire w. Mwen ka fè yon maryaj la. Paske m kòmanse fè premye pa a. Bon, ou konnen, depi nou tou piti, nou zanmi. Si toutfwa ou mande m la li bro, m pa ka fè lechwa non menn. Yon sèl bagay, jan ke m di w la, pou ou gen yon lanmou, fòk ou soufri anpil frè m. E m ba w garanti, si ke w aksepte soufri, ke w renmen fanm nan tout bon vre, w ap gen bagay. An pasan frè m, m p ap ka rete paske m gen bagay pou m fè pi ba, ou konnen m p ap ka tcheke w. Yo, anpil respè men. Mèsi pou konsèy ou men. Ya, li nesesè pou chak nèg gen yon zanmi tankou Justin. Jan m te santi m tris la. Wow. Ti Debit. Renmen nou alèz. Kòman ou anfòm? M anfòm. Mwen m pa nan pale anpil non mwen menm ti banm sa kite pou mwen yon fwa ok. Ou menm tifi sa depi w vin la e sou manje w vini. Ou konn sa bagay konsa ye. M renmen jodi a pa genyen. Pa gen djòl sa ki pou mesye. Ayy a mwen pa janm pale nou de ti patnè tankou mwen nou fè vini jwenn. Medam m bliye di n sa. Ti nèg sa vle fè m fou tèlman m pran sans mwen avè l. Fou di m la. Ou sezi. Oh. Ou wè mwen menm m pa gen tan pou fou pou mesye. Mwen menm se depanse epi m pil plimen mesye. Yo, kòman peyi a ye? Ebyen bon, ou konnen bagay la deja kote, qu'est-ce qui vient passe monchè. Men, wi m konprann, men m poko vize okenn kote pou peyi a. E ou konnen, M pap nan manje w manje de fwa non frè. Ah bon, ou konnen pa bay bay manje manje de fwa. Kiyès ou ye menm pou nou nan manje manje de fwa menm? Ou konnen bagay yo deja. Depi ke nou vini frè m, tou chanje paj la nou vin pase. Se sa l ye, pase l on fwa, pa ret sou sa ankò non. Mwen e sak fè talè la lèm fini pran valiz mwen m pral mete la epi mwen map fè tchèk. Si w pa jwenn mwen map fè tchèk. Mwen map fè tchèk monchè ou konnen oh. Men se nenpòt ki gentan jwenn anvan an se jere lòt li ye wi frè. Ebyen ok se sa l ye. Rèd rèd. Mèsi. Bon kisa? Sa bon cho li fè anpil wi. Oh cho di la? Wi. Bay yon nèg yon plimen. Sa vle di se cho cho pou sa? Wi. Bondye. Ebyen ekskize m. M pa t konnen se ansanm avè m menm m t ap pale, men w ta di m. Konnen w konnen jodi. Ok cheri. Jessica, ou seryèz? Wi. Ou pa konnen ou sipoze gen moun pou fè avni w tou? Avni w di la, m poko gen tan pou bagay sa yo cheri. Ok. Sa w di a se vrè wi, se pa piti n ap piti. Nou sipoze gen moun pou nou fè vi nou tou. Sa n ap di la medam, se bagay sezyèm syèk. Nou wè nan ki tan n ap viv, se brase n ap brase. Pa gen kesyon de prepare vi. Yo genlè pa wè sa. Yo pa janm prepare vi ankò. De tout fason, Mike, m p ap rete non, m prale. Medam sa yo kòmanse gate san m la. Sèl avè sèl. Ap vin pale de prepare avni. M poko gen tan pou bagay sa yo. Kite m brase nan lari an toujou, oke? Ou wè kote w ye la? M gen zong mwen pou m fè, m gen pou m al penyen, ok. M pa ka rete tankou jan w ye la pou m reponn timoun pou ansanm avè l. M pa ka nan bagay konsa, m prale wi. M konnen depi se konsèy nou pap tande, ann ale ann ale. Ki konsèy ye la? Ki konsèy sa w pou m ale? M konn sa manman m nan, ann ale epi machin ale. M pa ka rete non mwen menm. Jessica leve. M pa gen tan pou bagay sa yo cheri. Se nan lari an toujou kite m brase, ok. Jessica wi. Lanmou san fwontyè. NPN Prod. Lanmou pa konn jounen ni lè pa jou kase. Li just manifeste ke solèy pa leve. Li pi fò ke desten w menm si w pa vle aksepte l sa aprè l fin pase lè sa w ka regrete. Li pa konn rich pòv ni piti ni gran. Li pa ble e wouj li san koulè li pa nwa e blan. Pa t kesyon ras li pa ni prejije ni nwa ak blan li fè sa l vle paske l fò rezilta pou tann. Li konn fè byen dèfwa tou sèl. Bonswa boo. Bonswa cheri. Kòman ou ye anfòm? Wi, anfòm. Ou konnen a chak fwa ou di mwen anfòm, se lamann ki desann mwen. An pasan, kote ou soti la? Wè zanmi mwen sot akonpanye mwen depi la. Bon, mwen anfòm wi, pou le moman, paske mwen nan prezans ou. Son sèl remak ke m fè, depi lè fwa w la fin frape m nan, m vle wè m pa ka wè pase m ankò. Ou konnen absans ou vrèman toumante m? Mwen konnen bèl, prezans ou manke m anpil tou. Cheri pou m byen di w, Ou konnen se lè m nan prezans ou m santi m byen. San ou menm, lavi a pa gen sans pou mwen. B, ou te konnen ke ou se pi gwo kado ke Bondye te ka rezève pou mwen? Cheri pou m byen di w, m konn sa. E se youn nan rezon ki fè m pa anvi ou fè silans avè m. Ay! M pap ka rete fòk mwen rantre. Oh, B, ou prale san yon bizou?